E wi, se. Mwen bezwen yon moun kanpe anndan pou l di men konbyen kòb li te bay tèl anplwaye pou fè yon paspò pou li. Men, CG nan konbyen tan, paske lè w la sanse pral fini, ou pral, ou di, ou anonse ke ou pral met pye w atè. Sa vle di ou pral pase yon vitès. Sa ap pran konbyen tan? Lendi m ap nan imigrasyon. Hein? Pwoblèm. Mwen anonse lendi komisè ap nan imigrasyon. Donk, nèg ki pa dakò ak sa m ap fè yo, di yo kòmanse vin poudre m, kòmanse vin tann bagay atè pou mwen. Di yo lendi m ap la. E se si lè m la, w ap fè premye vini an la, premye pase. Men gon moun ki di tou, ou gen dwa fin ranje liy nan epi w fè yon deplase. Non. Si pa gen siyal, m ap deplase. Wi, pa gen siyal. Non, men ou p ap gen siyal, non. Non, p ap gen siyal, non. P ap gen siyal, non. Lendi a p ap gen siyal. W ap fè jounen san siyal. M pral oblije fè yon lòt bagay kounye a. Si mwen remake chak fwa ke m al nan imigrasyon an, siyal la tonbe. Se ou konsome entènèt konsa? W ap tou pote, ou konsome anpil entènèt. Fò w ta tou pote entènèt sou. Men kounye a la, m pral nan biwo m kounye a la, m pral envite direktè a. Ah, ah, yon lòt koze. M ap envite misye, lè siyal la vini, si l vle. Avèk papye? Wi, ak papye m ap ekri l. Ah non, la, e gwo koze. Lè sa a, m va konnen sa l a fè. Fò li vin di m sa k ap fèt. M ka konvoke, m ka envite nèg la. M ekri l, m di l m ap tann demen a 10 è. E kèlkeswa nèg la, depi m envite w, ou pa ka rantre nan biwo m nan ap zam. Sekirite w pa ka rantre nan biwo m nan. Je suis le chef de l'action publique. Komisè gouvènman gen 7 non. M konn tou lè 7 non m yo mwen menm. W ap apeprè 4 ladan yo. M se l'avocat du monde wa, lè m an syèj. M se chèf dè pousuit. Mwen se l'avocat de la société. Mwen se le représentant de la masse paysanne. Donk sa vle di ke, men antanke chèf pousuit, pa gen nèg ke m pa ka pousuiv. M ka pousuiv yon nèg menm avèk lakay mwen piblik wi. M gen otorite pou sa wi. Selon sa y ap di de ou kòm direktè, men sa w ap fè nan peyi a, m chwazi demen maten konvoke w wi. Envite w wi. E si w pa vini m ka arete w. Se demen maten radyo Flamax boule la a. Lèzon di se entèl ki voye boule l. M pa bezwen gen prèv, m pa bezwen gen anyen. Paske mwen menm, komisè gouvènman an pa la pou l bay jistis. Lè yon nèg bezwen jistis, e nan tribinal pou ale. La justice est rendue par les cours et les tribunaux. Pakè a menm la m pousuiv vakabon. E yo pa di m, m pa ka pousuiv entèl. Manti Mèt James. Wi. Fò pale. Di m kibò sa ekri ke komisè gouvènman an gen yon nèg yo di ke l pa ka pousuiv. Di m, èske gen yon direktè depatmantal oubyen m pa konnen. M pa konnen. Ay, kòd de kriminèl la, m li nèt. Kòmsi m wè se ya pridan. Yon nèg pa konn si w se direktè depatmantal la, ou konprann, m ka envite w la. Ou pa ka rantre nan biwo m nan zam. Dayè, nèg ki avèk mwen yo pa de polisye. Kiyès ankò aprè direktè depatmantal la? Kèlkeswa direktè a, m pa bezwen konn non. Ok. E ben, ou tande? E polisye m yo, y ap fouye yo kòmsadwa. Ou tande? Oh. Se jounalis mwen ye kounye. E pa, lè vin ou menm ou pa direktè depatmantal ou, e pa. Oh shit. Yes. Dakò, mwen menm, m pa janm nan ti konfli a nèg. Ti konfli, ti bagay pèsonèl, bagay. Tout batay m fè a nèg sa, se yon batay ke tout moun ap konn li ye. Sa fè m pa nan fanm nèg, m pa nan madanm nèg, m pa nan pitit nèg, ou pa bezwen vin, ou pa gen okenn kote ou ka vin nan peyi a. Talè a ou sot di yon pawòl, ou pa konnen podyab, ou di si komisè a te manje nan men nèg yo t ap tiye l, e pa vre. Menm si m manje nan men nèg yo, m bwè nan men nèg yo, yo pa ka touye m. Ou santi w solid? Yo pa ka fè m anyen, e mwen ki di w sa. Ay komisè Muscadin k pale a. Wi. Nèg yo pa ka fè m anyen. CG, Gangan bay pwen, l pa vle tou al mete kokoye tèt anba. Ah, li pa di w al dòmi nan kafou non. Ban m ba l yon bagay. Fidel Castro echape a plis ke 133 Atanta. Tantativ. Tantativ. Yeah. Tantativ asasina. Gon nèg ki rele Vesputin. Ale sou entènèt la ou wè, tcheke Vesputin. Vesputin se yon prezidan l te ye. Se yon nèg ki debake yon kote, yo ba misye manje, li manje, yo ba l bwè, li bwè, yo ba l ji, li ba l bagay. Gon dènye bagay yo pot ba li, yon sirèt. Misye pa manyen sirèt la. Li di moun nan, sirèt sa gon bagay li manke. Li di, men m pa konprann. Li di, men sirèt la gon bagay ou manke. Sa gon bagay ou te met nan ji a, gon bagay ou te mete nan manje a, gon bagay ou te mete nan sa, sirèt la pa genyen l. Donk al mete l ladan l. Kisa l te met? Pwazon? Pwazon. Sèl sirèt la ki pa gen pwazon ladan l. Epi kounye a? Oh, misye kontinye viv. Epi misye aranje l al fizye tout nèg yo. Istwa, istwa nèg la. Eben, ayi soti wi. Èske w konnen istwa jeneral Kebo avèk Jean-Claude Duvalier? Ban ti kal. Jeneral Kebo te pwòch Duvalier. Misye pa yon nèg, misye te gon bag nan dwèt li. Si misye pral soti maten an la, depi gon bagay ki pral pase l mal deyò a, w ap tande m, men ap kòmanse grate l, bagay. Si ou ba misye yon manje la, egzanp m ba ou wi, bagay. Duvalier fè tout sa l konnen pou l tiye misye. Paske misye pa t kapab, misye, yo pa t ka tiye misye ni pa anbiskad, ni pa pwazon. Finalman, Jeneral Kebo, yo egzile misye byen lwen. Y al tiye misye, yon fanm y al tiye misye. Se sa k fè mwen menm, komisè Muscadin, m nan vil la frè m, si w gade byen, w ap pa la ou bon wè zam mwen nan kou m. Kèlkeswa lè ou vin, ou vin, ou antre kote m ap dòmi an, w ap wè zam mwen sou kabann mwen. E sesi ap tout chaje m yo bò kote l. Ah, ou pa gon sèl chaje? Plizyè chaje. Ay mwen menm sa k te rive prezidan Jovenel la, li p ap rive m. Anndan lakay mwen, fò w batay anpil. Nan espas pou m dòmi an, fò w batay anpil. E m gen mwayen mwen menm pou m, ou konprann, pou m sote yon nèg pandan m anlè a. Brèf. Donk, nou pa ka kite peyi a ba nèg yo. La kesyon 10 pou nèg yo, 0 pou pèp la, sa pa ladan l. Chak jou nèg yo chita fè 10. Men menm ta renmen mande, sèl kesyon m ta renmen poze direktè imigrasyon an, aparèy li genyen yo, konbyen paspò l kapab fè pa jou? Èske se 50 foto? Èske se 100 foto? Si se 100 foto li genyen, li ka pran 100 moun. Si se 100 moun l ap pran, èske se 50 k ap soti nan mas defavorize a? 50 pou yo anndan avèk chèf yo, m pa konnen. Ou dimwens, tout 100 an pou yo, 0 pou pèp la. Monchè, komisè a di yon pawòl la ki enteresan wi, James. Si direktè imigrasyon an ka pran 100 moun vrèman. Ya, nou pran 100 moun. Nan maten, si l di l ap bay otorite yo 10, VIP yo. Nèg ki di yo VIP yo. Wi, nèg ki di yo VIP yo, si l ap bay yo 20, epi nan maten yo vini yo pran 100 moun yo met nan lakou a, epi yo di bon jodi a, e 100 moun sa y ap pran yo fini. Si chak jou. Men yo pa bezwen fon moun. Fè jounen an kanpe la. Fè jounen an kanpe, li di bon jodi a 100 moun nou t ap bay la li fini. Paske m kwè gon sèl aparèy foto. E m kwè ke 100 moun sa, si gen 200 moun, yo gen dwa di yo fin bay 100 premye moun sa antre, epi yo tou bay lòt 100 moun yo kat. Wi. Kounye a demen maten, demen maten moun nan vini san pwoblèm avèk kat, li pa bezwen al nan goumen san li k rantre. Pwoblèm ki genyen nan kesyon kat la, lè direktè a bay kat la, nenpòt ti vakabon vin desann la sou yon sèvis de leta, yon vye vès sou li, li antre avèk 2 ti mennaj li, li mete yo nan tèt imigrasyon an. San kat la? San kat la. Anplwaye yo, anplwaye yo pa gen pouvwa pou yo di non. Yo manke otorite alò. Polisye yo ki kanpe devan an pa gen pouvwa pou yo di ti vakabon sa non, ou p ap ka antre la avè yo. E m di polisye yo rele m, yo pa rele m. Si w pa, si m di w rele m ou pa rele m, kounye a m konsidere w kòm koupab e reskonsab. Ou konplis. Anplwaye imigrasyon yo, mwen di yo koupab e reskonsab. Lè yo wè ti vakabon yo mete yon vye kòd ministè de la jistis nan kou yo, yo mete yon vye kòd APN oubyen yon vye kòd nenpòt biwo leta, yo panse se yon chèf ki devan yo a. Mwen di nèg yo sa deja, nan peyi a pou w se chèf, fò w gen karaktè, fò w onèt, fò w gen etik, fò w gen fòmasyon. Se yon ekip nèg san fòmasyon, yon ekip vwayou ki gen chans yon vakabon entri antre yo nan leta, yo gen yon machin leta nan men yo, w ap tande y ap kouri moute, kouri desann, epi jodi a la, taks popilasyon ap peye nèg yo, epi o detriman de popilasyon an. Donk, se taks popilasyon ap peye nèg la pou l fè pèp la abi. Jodi a, tout nèg wè chèf nan peyi a, e mas defavorize a k peye yo. Klè. Donk, jodi a la, popilasyon an ap peye w, se pou fè l abi. L ap peye w, se pou ke li ka fè 3 jou kanpe nan solèy la. L ap peye w pou li ka dòmi nan seren an. L ap peye w pou w ka rantre avèk tout ti mennaj ou. Al fè paspò sou li. Donk lendi m ap nan imigrasyon an. Mesye chèf yo m ap tann nou anba a. Ok! Ansyen depite, ansyen senatè, desann anba a. M ap tann nou anba a. Ah, m sispèk. Bon, ou wè kiyès wi, James? M pa okouran. M pa okouran. Bon. CG, nou pratikman pral fèmen dosye sa a, paske ou konnen genyen, Eber, nou pa t konn sa, genyen Jean Thony Lorthé, jounalis Radio Vision. E moun ni pou l ye. E moun Bèl Rivyè, wi. Yo kidnape, wi. Yo kidnape, wi. Se moun Bèl Rivyè. Se nèg Miragwàn. Misye moun Tòbèk tou. Mwen branche. Non, misye pa nèg Tòbèk. Misye moun, misye se moun Miragwàn. Wè. Mwen son fi la te, il a fait Miragwàn. Kiyès? Son fi la fè isit. Non, antèman, yon antèman, se yon fineray. Wi, fineray la. Jean Tony Noté. Non, mwen an kontak avèk fanmi an, paske doktè Blema e zanmi m li ye, Lòte. Ok, ok. Donk, yo, li pa anba, se nan men Ti Makak. Ah, nan men ti, ah! Wi, se pa la li t ap pase. Yo pa aksepte negosyasyon, nèg yo mande 200 000 dola ameriken, e yo pa negosye. Koute, 200 000 dola ameriken. Nèg yo pa fè l miltipliye pa 160 lan konbyen l bay? Nèg yo pa, yo pa negosye. Mezanmi ooh. Men si moun yo konn fanmi Lòte a nan Bèl Rivyè. Pa pale non pitit. Sa ou konprann men pi gwo pwoblèm nan se sa nèg yo petèt pa konnen. Non gen anpil defwa nèg yo e pa yo renmen pran. Men sa, e sa Non, se notoryete misye yo dwe panse. Ah podyab, pale nan radyo E sa m toujou monchè. Paske yo tande Pale nan radyo monchè, kounye a poutèt yo fè n ap pale la. Notoryete nou, lè yo pran nou, pou nèg la nou gen lajan. Ah, ah men e fa, e pla, e fa, e pay. Nèg yo, e pa vagabondaj. Vagabondaj li ye. Ah monchè ki yon, oh, ah men machann e pa bay l ap bay pen, e pa kado l ap fè pen. Non, men li men pen, men pen, e men pen pou achte wi. Nèg yo e vagabond. Non, son bagay grav wi men. Non bagay la yon ti jan kòse. E la li menm misye pral gen 2 yon semèn edmi la. Ah wi. Bay Bob se te di w sa. E sa k fè Bob se di w ke lè w pran jounalis, depi e jounalis ou pran pou mennaj ou oubyen pou mari w, si w ansent, pa al mande pizza. Wi. Bay e kasav ou mande. Bay kote yo gen kòb. Bay jounalis sa pa gen kòb. E se lapawòl li gen. E lapawòl, e non li gen, anpil moun konnen l. Se notoryete san lajan. Paradòks ki genyen nan bagay la. Ou anonse non pizza, men se je a prale lè li rive. Pizza poko fini. Ah, e gwo van, gwo van. Paradòks, gwo van, e gwo van. Paradòks ki genyen nan bagay la. E gen de moun k ap mande pou lè w pran bandi a arete l. Bandi a Tandis ke lè bandi an pran w li menm li touye w. Li touye w. E pa, e pa, e pa Muscadin. Muscadin. Non, pa gen bagay sa isi a la. Nan nwit lan la frè m, depi w tande m kanpe machin nan, m pran tèl nèg m te bezwen an m pran l, m tou al, m tou al avè l. Al jwenn Bondye. Ya, m tou al avè l e bout aprè m di sa, ou p ap wè m nan jiridiksyon ankò. Ou gen dekwa a viv. Donk, sa m pran sa. Ti mesye sa wè la, pa piti ou wè k rele Kendy a, m pa t al chache misye. Se yon nèg ke m tonbe sou li pa aza. Se Ou t al chache yon moun, ou t al chache yon moun, se sa? Egzakteman. Èske ou jwenn li? Wi, m jwenn li. M pa bezwen mande w. Ou pa bezwen mande m sa m fè avè l. Ok. Moun pa poze m kesyon sou li. Men askiyatre avèk ti mesye ki gen zam yo, bandi yo, asasen yo, mesye m p ap ba yo chans. Men Kendy a nan prizon la? Kendy a nan prizon. Men kiyès li ye li menm? Kendy a, si m te konnen misye te yon manm enfliyan konsa, anba lavi, misye pa gen 2 semèn depi l fè yon nèg 3 bal nan ponyèt, 2 bal nan ponyèt. Misye di nèg la, m p ap tiye w non, m ap bare w. Li pa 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 pa. Oh! Li fè nèg la soufri. E se si m pale ak madanm nèg sa. Kibò, anba lavil Pòtoprens? E Kwabosal misye ap opere? Kwabosal. Misye dèyè Dowona misye la, se la misye abite. Men se èske, èske misye. Ki Ona? Ona Pòtoprens. Èske ou jwenn kòd telefòn nan? Misye pa vle bay kòd la. Anojou? Li frakas. Èske se pa yon telefòn li vòlè tou? Non, se pa telefòn li vòlè, telefòn pa l li ye. Èske se yon iPhone oubyen yon Li pa janm bay anojou? Lè m jwenn telefòn nan, nan valiz li, nan valiz dam nan. Ou pran yon fi avè l? Madanm ni. Madanm misye. Ok. Lè m jwenn telefòn, lè m mande misye telefòn li, li di m telefòn li a madanm ni. Ebyen genlè li brouye. Non, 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 ebyen l ap ban nou foulay. Lè m mande kot madanm misye, li di m madanm ni dèyè a. Tcheke sou misye, tcheke sou misye. E m wè misye plen tatou. Li ki vye siy, radòt. Lè. Ou gon flè, CG? Hein? Kòman w fè lè. L'oiseau de même plumage vole en compagnie. Lè w wè nèg la e bandi li ye. Gon jan, vrèman vre. Y ap chita ansanm. Wi. Y ap chita menm kote. Lè m tcheke sou misye kounye a la, e m wè misye sanble sispèk. Tcheke valiz misye, peze valiz la gade. E lè sa nou jwenn anba valiz la, yo dekoud. Ou konnen anba valiz la, gon ti, gon bagay di. Yo mete. Yon katon. Gon katon. Ou konnen fò w peze l, pou wè sa l genyen. E lè sa m wè gon bagay. Lè m gade m wè gon kote chire nan valiz la. Polisye a wè gon kote chire nan valiz la. Lè yo gade yo jwenn telefòn. Pou kiyès telefòn nan? E pou Kendy li ye. M di misye kot kòd telefòn nan? Kòd telefòn nan li pa genyen, madanm li genyen. Depi la a misye gentan arete. Li di depi ke lè gason te serye konsa, bon ou menm ki ladyans madanm ou pap gen kòd telefòn. Oh! Li di depi kilè gason te serye konsa. Mwen madanm mwen twòp, m pa ka kite kòd telefòn mwen nan men l. Pou di m konsa ke madanm li gen kòd telefòn li. CG, mwen gen yon responsab lojistik nan biwo m nan. Li di m, se pa kiyès ki Miskaden an. E, tya, responsab lojistik nan biwo m nan, k ap montre m videyo a, li di, Alekò se fon, pa lakay ou a wi. M di, e vre, li di, monchè, kilè sa konn kiyès ki Miskaden an? Wi, wi, kounya, kounya sa k pase? Lè misye kounye a la, di m, fi a gen kòd telefòn nan. Lè m di fi a ou ban m kòd telefòn nan, fi a di m, non, li pa konn kòd telefòn nan, telefòn nan, telefòn mari l li ye, telefòn nan, li pa ka manyen l, li pa ka Gen ki marye, sa k avè l la oubyen yon lòt mari? Di, ya, sa k avè l la. Ok. M tounen kot misye ankò, m di misye madanm ou di m telefòn nan, telefòn ou li ye, e se ou ki ka ban m kòd la. Li di non, se pwoblèm jalouzi li gen a madanm li ki fè di madanm li sa, telefòn nan, e madanm li gen kòd la. Oh. La pou la, m pase lòd minote yo. Ou arete tou lè de? Ya, m arete tou lè de. E de fi. Mete l la, non. Valiz yo chaje lajan. Ok. Ok. Valiz yo chaje lajan. Yo te prale, yo di yo prale nan antèman. M pran sant li. Gen yon tip, e gen yon tip ke m te arete tou, te fè m pale ak yon gwo chèf nan lapolis la. M te jwenn nimewo kòmandan sou li. Lè m jwenn nimewo kòmandan, m rele, sa di m se komisè entèl li ye nan lapolis la. Lè m mande l ki relasyon l gen ak misye, misye di m bon, li te gen relasyon ak yon sè misye, zanmi sè. E misye te di m sa tou, ki misye a. Lè m di men sa w konn de misye? Misye di m bon, misye se yon nèg ke l konnen lekòl, ki sesi, ki sela, pale anpil, misye pa nan bagay. M relache misye. Gen yon lòt tip ke m dwèt ke m te arete tou nan menm machin sa. E fò m jwe 2 machin. M te arete yon dwèt ki se moun Jeremi. E telefòn misye gen anpil bagay sou li. Men, selon kontak ke m wè misye genyen yo, lè m rele, yo di misye se bon moun li ye. Ok. Donk, telefòn nèg la, fò m di w byen, li p ap trayi l. Men finalman, li ba w kòd la? Jamè, misye pa vle bay kòd la. Jiskaprezan? Non, li pa vle bay kòd la. Non, misye di l pito mouri. Wi, misye di l pito mouri. Donk, lapolis ap arete lapolis, misye nan men lapolis, SDPJ ap fin tande misye, lapolis. Ki mak telefòn nan? Samsung. Yo ka jwenn li. Si lapolis pa voye misye ban mwen lendi, m ap ekstrè misye, lapolis ap ban mwen l, lè sa a pou m pale a misye sou kòd telefòn nan. Ebyen sa telefòn sa gen ladan l? Bon, misye pa li bay kòd la. Èske se la fin du monde ki nan telefòn nan? E di w sa. Eben, pou yon nonm wè yon bagay klè konsa ou pa vle bay yon kòd telefòn. Non, li gen, bon, li gen parèt li kont ke. Non, twòp revelasyon. Non, èske, èske. Telefòn nan gen de revelasyon. Depi w wè sa, telefòn nan gen de revelasyon. Èske tou. Se pa pou, si nèg la chwazi mouri pou yon kòd telefòn, se ki gen de revelasyon ki gen sou telefòn nan. Kilè gang yo te fòme konsa? Mesye nèg yo fòme. Gen de bòs ki genyen ki gen sou telefòn nan. Kilè nèg yo te fòme konsa kòmsi yo pa pou kont yo. Nèg yo gon sekrè. Tcha, sa li siyifikatif. Non, son nèg ki gen anpil konviksyon. Li siyifikatif, se ke gen de moun enpòtan. Kòman? Enpòtan. Ou kisa? Mwen e misye pou misye bay kout Malgre sa. Ya. Ya, misye gen de. Kòm te gen twòp moun ki te la, lè m wè misye pa vle bay kòd telefòn nan, tout moun te wè lè m pran misye a. Ok, lè m kraze machin nan, e lè fè tchèk, fè tchèk, fè tchèk, fè tchèk, fè tchèk, popilasyon an fini pa bagay. Wi, paske gon moun ki pase e pon wòch, li di m konsa, li wè e komisè anba, sak gen anba a? Fè kèk kout fil pou konnen gen lè yo wè machin ap pede kanpe sou pon wòch. Bon, lè m fè kèk kout fil, yo di m y ap chèche. Donk, se sa k fè misye la. Se, pizza santi bon. Ou pa t ap rantre nan komisarya a, pa gou non. Ah, sa pa ka pa gou, sa pa ka pa gou, sa pa ka pa gou, sa pa ka pa gou. Se yon pizza. E menm pizza m yo, e menm pizza yo. Menm bagay. Ah, e menm kout baton. Se yon pizza fruits de mer li ye. Oh la la. E fò pase nan administrasyon an pou al di sa wi. Fò pase nan administrasyon an pou al di sa. James pa la avè w, m tande. Fò al pase, fò al pase voye pewòl la. Wi. Madam Woudja, voye yon ti papye pou Eber pou mwen silvouplè. Wi, bon, ok, e bon, CG, la li menm, nou randevou a li menm se lendi, nan imigrasyon, kote ke ou menm ou anonse ke ou menm ou pral. Men ki metòd w ap itilize lendi? Lendi, tout moun ki dòmi nan imigrasyon yo, konprann m? Premye rantre ap premye sèvi. Men, m sibjere moun yo vini respekte lòd alfabetik la. Ok. M sibjere sa. E sesi, m ap kanpe avèk yo tout lajounen nèt. Ok. Menm bagay ou konn fè nan ponp, nan gaz yo. Nan gaz yo. E m mande direktè a pou l pase anplwaye l la yo lòd, si e sèlman si gen yon moun ki vin fè paspò, ou konnen mwen menm, m konnen, m pa verifye lèt non moun yo. Moun nan ka toujou di w se jou a li ye. Fòk anplwayè yo chwazi pa fè paspò pou moun sa. Menm kandèske se mwen ki te antre l. E ou pa pran kesyon, pa gen ond lan. Pa gen sinyal. Si pa gen sinyal la. M ap oblije kite espas la. M ap prale nan biwo m pou m envite direktè a. Sa wi. Pwoblèm. Ebyen, CG. Bon, ou te bay dènye mo a deja, ou di lendi. E lendi m ap la. M ap akonpanye popilasyon an. E m pwomèt yo, m ap akonpanye yo jiska dènye jou. Sa vle di lendi avè otorite, tout otorite te mèt bliye bagay sa. Mwen swaf prezans yo mwen menm ki pral rantre avèk ti mennaj yo devan an. E m ap arete yo, m ap arete moun nan yo. Lè sa gran piblik la ap wè yon sèl otorite vin la 7 moun. Yon sèl otorite vin la 8, 9 moun. Men nèg nan pakè pa m nan yo m pale yo. Pa di se ou se komisè gouvènman, w ap vin la 15, 20 moun. M gen youn nan pakè m nan k fè m yon bagay. M pa di l anyen. Men m pa t konnen. Sa l fè w la? Si e sèlman si li te nan lavèy, li te gentan pase a 7 moun. Nan lavèy li pase a 7 moun. Nan demen se lè m parèt men misye a 4 moun anndan. Misye pran kòd minis dayè li met nan kòd li. Polisye yo pran presyon nan sa. Anplwaye anplwaye yo imigrasyon yo pran presyon nan sa. Bon misye nèk ki rantre epi li fè afè l anndan. Pa gen bagay konsa nan peyi a menn. CG, m banm poze w kesyon sa CG. Èske ou pa ou pa gen santiman ke w ap fè solo pou kont ou? Kòmsi ou ap poze yon ansanm daksyon, men nan yon sistèm ki reyèlman de manyè global kowonpi. Ou pa gen santiman sa? Non, m gen anpil nèg avè m monchè. Ok. Pandan m se tan m ap di w gen otorite k ap fè dezòd la yo. Otorite ki p ap fè dezòd la yo, m konnen yo wi. Non, m ap pale w nan peyi a, m ap pale w de manyè global. Èske w pa gen santiman ke ou menm, pandan ke w ap fè. Pèp la avè l. Non, w ap mete, w ap mete ti, w ap mete baliz nan nivo jiridiksyon an la. Men kòmsi sa ke w ap repwoche la, li menm se de manyè jeneralize l ap fèt nan tout peyi a. Ban m pale w bagay. Fòk gen yon moun ki pou di non. Fòk gen yon kote pou bagay la kòmanse. Pou l ka fini kote pou l fini an. Paske nou pa ka kite peyi a bay nèg yo. Peyi a pa pou nèg. Mwen menm m p ap kite peyi a mwen menm. Donk fòk mwen fè plas pou pitit ou k ap vin dèyè yo. Fòk mwen fè plas pou pitit misye k ap vin dèyè a. Donk lè n ap fè yon bagay, fòk nou itilize metòd ki bon an, k ap pote rezilta ki bon. Fò w pa bliye, nèg k al lekòl ki li nan fè yo di w gen 4 mwayen moun pèdi tan. Ne rien faire, ne mal faire, le faire à contre-temps et le faire à court de temps. Tout sa w ap fè nan kout tan ou mal fè l, e tan w ap pèdi. Ou pa fè anyen, trè souvan yo di moun k ap pèdi tan, e moun ki kwaze bra li p ap fè anyen. Se sa yo di. Ne rien faire. Men lè w ap fè yon bagay ou mal fè l tou. Lè w pran ti mesye imigrasyon sa yo, e pa mal fè. Chak jou w ap jwenn yon moun ki gen paspò, yo di w gon erè nan sa. Chak jou w kanpe devan imigrasyon, tou gon pwoblèm wi. Wi. Pa egzanp, gen yon moun mwen ki Miragwàn epi yo make né a Milou. Wi, yo pa verifye. Gon jèn avoka, gon jèn avoka ki nan kabinè batonye a. Yo mete misye fèt a Miragwàn, poutan nèg la e nèg Pòtoprens nèg la ye. Gon pakèt moun k ap pede vini. Donk sa vle di ke, donk, y ap mal fè l, y ap fè l a kont tan, y ap fè l a kout tan. Donk tout kondisyon yo nèt reyini pou ke nèg yo fè betiz la. Sa di ke bagay la, bagay yo anpil. Anpil. Pwoblèm imigrasyon an se yon pwoblèm m ap swiv de prè. Anpil dèfwa m kite nèg yo fè lese ale ladan l. Se yon fason pou lè m ap reyaji, pou m ka aji avèk rigè, pou tout moun ka ban m rezon. Kesyon imigrasyon ki sa l ye? 10 pou nèg yo, 0 pou pèp la. Lè m di 10 pou nèg yo, 0 pou pèp la, sela enplik ke, bon, chak moun wè kanpe devan imigrasyon, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa enstans lan, li gen apeprè 5 a 8 moun li bay randevou jodi a pou l fè yo antre. Kèlkeswa moun nan, ke l te anplwaye anndan an, ke l te nenpòt la, ou mèt atann wè pa wè, li gen yon 4 moun deyò a pou l fè antre. E lè w totalize ansanm de moun sa yo, moun ki pa gen moun yo tonbe nan. Egzakteman. Pa kont, e si w ta fouye, selon sa yo di. Nou pa bay CG yon ti zoom menm? Ou te ale? Si w ta fouye valiz nèg sa yo, moun k ap antre andedan imigrasyon yo, selon sa yo di m wi, selon sa yon anplwaye anndan di m, w ap jwenn valiz yo gen nenpòt 30 a 40 dosye ladan l. Moun yo vin fè dosye pou yo. E anplwaye a di m, andedan imigrasyon jodi a, pa gen jeran ankò, pa gen sekirite, tout nèg met chemiz yo, tout nèg met pantalon twal yo. Tout nèg met vès. Tout nèg met vès. Tout nèg yo, bagay. Misye di m konsa ke, CG, si w ta mande nèg yo pou konfòme yo, si direktè a ta oze mande nèg yo pou konfòme yo, ke nèg ki gen sekirite met Al jwe wòl sekirite w. Nèg ki jere lakou, al jwe wòl jere lakou, w ap wè konbyen moun k ap la. Agenda ap vid. Ah. Donk, 10 pou nèg yo, 0 pou pèp la. Sa vle di ke nèg yo la, y ap fè lajan, y ap fè ti dosye yo. Pou rantre yon moun anndan espas la, kote moun yo bagay la. Anplwaye imigrasyon pwoblèm, yo pa konn anyen. Sa te kache. Ou gon lajan pou peye. Pou antre sou lakou a? Pou antre sou lakou a sèlman. Pou antre andedan kare a, fò w gen yon kontak. Fò w gen yon kontak, yon chèf k ap fè yon kout fil pou ou wè pa wè, ki pou di, fè misye antre pou mwen. Ou di mwen ba misye antre pou mwen. E l pa gratwit? Non, li pa gratwit. Tout moun k ap antre anndan yo, mwayennan renimerasyon. Yo gen yon lajan pou yo bay pou sa. E sesi, mwen gen de konsta ke m fè. M gen moun ki pale avèk mwen. Gon bagay m vle tout moun konprann nan peyi a. Tout sèvis ou ba yon moun, tout sèvis nan yon peyi ou fè yon moun peye, l ap pale de sa. Wi, a yon moun kanmenm. L ap pale sa menm sa yon zanmi. Paske l fristre. Paske 1000 dola l ba w pou fè l antre anndan, lè l rive lakay li, li te ka manje l a madanm li a pitit li. Kou l grangou, L ap sonje l te gen 1000 dola l te bay e ke l pa t dwe bay. A monchè, se gras a entèl m te bay 1000 dola, m te voye 1000 dola pa bon kach sou li. Bagay. L ap pale de sa. Donk se konsa l ye andedan imigrasyon. Men, tcha, ou pa bezwen pè. Nèg k al lekòl ki li nan lèt fen yo di w, l'homme est la mesure de toutes les choses. Zafè k te gade yon nèg si w pa konn sa, men men m konnen l. Tout sa w wè k ap fèt la, tout deriv ou wè k ap fèt la, c'est ma faute. Sa k pase? Yon bon maten, m ap mete pye m atè. M ap kanpe devan imigrasyon an la, m ap tcheke nèg yo. Fanm kou gason k ap antre anndan imigrasyon an. Ayè, m se yon komisè gouvènman, m se le chèf de l'action publique. M ka toujou tcheke yon nèg, tcheke machin ou, pou m wè sa w gen nan machin nan, si w pa gen zam. Si nan tcheke machin nan m wè si w pa gen zam, m jwenn dwòg, m ap arete w. Si m jwenn yon zam ki ilegal tou, M ap arete w. Men e si m jwenn kèlke dosye, 30 a 40 dosye nan men w, ki tou gen lajan nan men yo, alòske ou se yon anplwaye ou se yon anplwaye imigrasyon. Kounye a la, ou, la, fò m kondwi w nan pakè a, wi, pou m konnen èske w se ajans, ou di mwen èske w se, èske w gen ajans. Èske w alafwa e anplwaye e ajans. M pa vle nèg yo konprann paske w se direktè imigrasyon, m pa ka pwente sou ou nan lari a la, m kanpe machin ou la, epi m fouye machin ou. Paske, ban m pale w, jodi a la nou nan yon peyi esepsyonèl. Gon sitiyasyon esepsyonèl ki rann peyi a esepsyonèl. Donk fòk gen de mezi drastik ki pran. Donk m pa vle nèg yo panse ke yo alabri de mwen menm.